Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo pou n eksplike fanatik yo aktyalite k ap fèt nan peyi Lèzetazini Damerik. Nan moman la, bagay yo vrèman konplike pou Ayisyen yo. Ayisyen ki deja sou fwontyè Etazini an, ki nan yon zòn ki rele Del Rio. Del Rio sa, se Texas. Se Acuña ki separe Texas avèk Acuña ki se Meksik avèk fwontyè Etazini Damerik. Ebyen, pou moun, pou abitan k ap viv nan Del Rio a, nan zòn ki sa ki se Etazini an, gen 13 mil abitan k ap viv la deja. Ebyen, gen yon efektif imigran ki antre sou fwontyè a, ki egal avèk 14 mil imigran ki antre sou fwontyè a. Sa vle di ke bagay yo nètman difisil, mare, mare anpil pou Ayisyen k ap viv nan, ki deja sou fwontyè Del Rio. Ebyen, depòtasyon an retounen, e brèf, nan peyi Etazini Damerik. Ou menm k ap gade videyo sa a, m ta swete w gade l nèt paske gen anpil enfòmasyon k ap pote pou ou. Ou menm ki se Ayisyen ki gen lide antre nan peyi Lèzetazini Damerik, moman m ap pale avè w la, zanmi m, fè yon ti poze, fè yon ti kalme, paske bagay yo vrèman pa dous, yo vrèman konplike. M ap envite w al gade videyo sa a apre e n ap retounen pou swit nesesè. Jodi a, 19 septanm nan la 2021, gen yon avyon ki rive an Ayiti. Gen yon avyon ki rive an Ayiti. Sa vle di ke yo gentan fè yon depòtasyon. Yo gen 12 avyon ki disponib pou yo bote moun sa yo ale nan peyi yo soti a. Se pa Ayisyen sèlman non, gen 14 mil imigran ki sou fwontyè Del Rio a, y ap depòte. Ou wè ki, ou gentan wè yo deja. Sa vle di ke yo gentan kontinye, yo gentan kòmanse fè depòtasyon an. Gentan gen yon vòl ki rive an Ayiti deja. Gentan gen yon avyon ki rive an Ayiti deja. Sa vle di ke ou menm ki gen lide, ou swadizan ke ou Meksik, ou gen lide pou antre Etazini, m pa di w pa antre, men fè pridan. Pran yon ti pasyans, paske moman la bagay yo vrèman, vrèman konplike. Malgre gen yon kriz an Ayiti, pa ta sipoze gen depòtasyon, men Joe Biden li menm, se pa li menm ki ka fè tout bagay nan peyi a. Sa vle di ke li se prezidan Etazini, men li pa prezidan tout lemond. Li pa prezidan tout lemond. Sa vle di ke repibliken an, ou deja konnen, li gen anpil fòs nan peyi a. Joe Biden ka kanpe di pa gen depòtasyon, men yo menm, yo sige fè depòtasyon. Sa vle di ke ou menm ki gen lide antre Etazini Damerik, fè pridan. Paske bagay yo vrèman konplike. Imajine w! Sa fè tris, sa fè mal. Gen anpil Ayisyen ki soti Brezil, Chili, ki pase anpil mizè nan wout la. Yo janbe lamè, yo fè konbyen jou mache a pye. Gen sa ki fè 7 jou, 8 jou, 9 jou ap mache a pye san manje. Y ap bwè ti sewòm, ti dlo pou yo kapab jwenn ti lavi yo. E pou w rive la, yo depòte w. Wè kòman sa gen yon, sa fè yon gran efè sou moun ki gen lide antre nan peyi Etazini. Yon lòt bò, Ayiti, se pwoblèm sèlman. Se pwoblèm sèlman. Bandi yo pran peyi a pou yo. Jan m te ka di l la. Sa vle di ke yè, Barbecue te nan lari. Se, bon, mwen pa ka fè twòp opinyon sou, m pa ka bay twòp opinyon sou koze Ayiti, paske Ayiti se peyi pa m, m renmen l, m p ap janm pa renmen l. Men bagay yo vrèman konplike pou Ayiti. Sa vle di ke Ayiti, nou pa konn sa m ka di pou Ayiti. Si jounen jodi a, pou moun k ap gouvène peyi a, e li enplike nan tiye prezidan, kisa ou ka di de Ayiti? Ayiti se yon tè glise, se yon pwoblèm. Ayiti, jan peyi a pa bon an, pèp la bese sou mete kò l deyò, epi malgre sa, y ap depòte yo. Sa fè tris. Ou menm ki se Ayisyen, mwen m di w kouraj. Ou menm ki deja Meksik, zanmi m, m konn se Ayisyen nou ye, m konnen nou byen. Fò nou manyen tande tou, lè moun pale avè nou, fò nou manyen tande. Laplipa nan menm, lè yo rele nou di nou, bagay yo vrèman konplike, fè yon ti poze. Nou toujou panse se paske moun nan deja Etazini, li pa vle w antre. Sa fè l ap di w poze. Enben, men jounen jodi a, men rezilta yo. Men rezilta yo, sa vle di ke bagay yo yon ti jan mangonmen. Lè w di, fè yon poze, bagay yo mangonmen. Ann fè yon poze, apre n ap tann. Tann papye Meksik la. Tann ti kanè 1 an Meksik la. Tann rezidans Meksik la. Tann pwotokòl Meksik la. Sa yo pa enpòtan pou nou. Sa vle di ke, kòman nou kapab fè pou nou fin, pou nou fin lave men nou pou nou al manje yon manje, e pou nou oblije siye men nou atè? Kòman nou santi nou? Lave men w byen pwòp a savon pou al manje yon manje sou tab, epi ou pran men w siye atè ankò. Hein? Si tout ou te fè yon mwa nan wout la, 2 mwa nan wout la, ou te rive. Men sa w ou pa ka tann yon mwa, 2 mwa Meksik. Men malgre m konnen bagay yo pa dous pou tann papye a. Men si w te tann papye a kounye la yo voye w Ayiti, ou te kapab retounen Meksik. Ou wè nan ki pwoblèm ou met tèt ou zanmi m. Mwen menm m pap janm dekouraje w. Sèlman m ap di w pran pasyans, Bondye konn tout bagay. Pasyans se yon bagay ki bon anpil. Ou konprann? Pa gen pwoblèm zanmi m. Ou ka fè yon mwa, ou ka fè 2 mwa, ou ka fè 4 mwa Meksik. Ou ka fè 5 mwa Meksik. M konnen gen moun m konnen ki fè 1 an, 2 zan Meksik. 1 an, 2 zan Meksik. E koulye a atò, yo rantre Etazini. M konnen gen moun ki fè l. Men sa w gen ou pa ka fè yon ti tann w ap kouri. Kote w prale w ap kouri a? Twò prese pa fè jou louvri. Twò prese pa fè jou louvri. Ou pa bezwen pase chemen dekoupe pou rive. Tout chemen mennen a Wòm. Sa ka rive ou menm k ap pase chemen dekoupe, m pase chemen long nan, m rive, m rive, m pa gen okenn pwoblèm. Bon, poukisa ou pa ka tann? Mezanmi, rezilta a se sa l ye. Yo depòte anpil Ayisyen. M vin di w sa jodi a, gen depòtasyon Etazini. Gen depòtasyon. Gen depòtasyon. Pa Piga w panse ke ou se Ayisyen, gen kriz an Ayiti, pa gen depòtasyon. Gen depòtasyon Etazini. Paske gen depòtasyon, jan bagay la ye a, yo pa ka aksepte l. Imajine w, gen 14 mil moun ki sou fwontyè a, èske y ap dakò pou 14 mil moun sa yo antre nan peyi a? Èske yo t ap dakò yon sèl kou pou 14 mil moun antre? Imajine zanmi, gen depòtasyon Etazini, tande. Gen 12 avyon ki disponib pou yo depòte moun. Te gen 10 yè, te gen 10 avan yè, yè yo mete 2 sou li fè 12 avyon ki pou yo depòte moun. Jodi a gentan gen yon vòl ki fèt an Ayiti. Se tris. Se tris. Paske, men poukisa m di w se tris? M konn mizè nou pase a. M konnen l. M andire l. E pou nou jounen jodi a, se sa ke nou jwenn kòm fri. Sa fè lapèn, sa fè tristès. Sa ban m gwo pwoblèm. Zanmi m, pito w fè 2 zan Meksik olye pou yo ta depòte w Etazini. Dakò zanmi m? Ti rès moun yo ki Meksik, keswa ki nan wout la, sèl sa m te ka di nou, pran ti pasyans. Paske lavi a, se konsa l ye. Pasyans, pasyans, n ap jwenn trip foumi. Pa kouri fè okenn bagay a foli, n ap rive kanmenm. Mezanmi, m pran pasyans. Pa kouri pot tèt nou vini konsa. Dakò? Bagay yo pa fasil, yo pa gou. Yo pa fasil, yo pa gou ditou, ditou, ditou. E mezanmi, Se te Robens Officiel TV, chanèl enfòmasyon an ki te avèk ou. N ap rankontre pou yon lòt pwochen videyo. Ayisyen m, one love. Robens toujou renmen nou. M toujou renmen nou. M p ap janm pa renmen nou. An menm tan, n ap pran yon ti bout tan pou n salye tout fanatik Robens ki Chili, Brezil, kòman nou ye? Patou dan lemond, m avè nou mesye. One love, Robens Officiel TV. N ap rankontre pou yon pwochen videyo.